Toujou yon gwo salitasyon pou chak moun ki bay tèt li tan pou l swiv emisyon Tout ti koze chak lè a rive. Mwen santi m kontan pou m toujou pote de choz k ap fè kò w kontan. Pa bliye jodi a se vandredi 3 jiyè 2020, m tounen ak katriyèm seyans lan k pral franchi pòt lakay ou nan menm sijè sa a ki di kijan w ta dwe jere maryaj ou e ki enpòtans sa genyen lè maryaj lan li rete solid. Byen avan ke m antre nan tout detay yo, m ap mande w pou abòne pandan ke m pral montre w sa nan yon ti kout tan. Mèsi a ou menm ki te pran tan pou te wè kòman pou abòne avè chanèl YouTube mwen an e map remèsye tout abòne ki te la deja yo e sa ki la ki sa ki la kounye an ki fenk abòne sou chanèl YouTube lan e tout moun ki pral abòne ansanm avèk chanèl lan mwen ban nou yon gwo remèsiman dabò. Mardi an nou te pale de entimite seksyèl, men kounye an la a mwen pral pale de ensatisfaksyon ki genyen andedan maryaj lan. Nan moman de moun yo retwouve yo pou yo antre nan kesyon de fè lanmou, si gen yonn nan yo ki pa, si tou de satisfè ok, men si gen yonn nan yo ki pa satisfè, moun ki pa satisfè a dwe gen kouraj pou l rele lòt moun nan pou l di moun nan konsa ke a sa k sot fèt lan, mwen pa satisfè. E lè moun nan rele w li di w sa, ou pa gen ni de, ni twa bagay pou fè, se met gason sou ou oubyen mete fanm sou ou pou satisfè moun nan. Donk mwen te di sa deja, anndan kesyon de fè lanmou avèk moun ou, pa dwe gen egoyis, sipoze gen yon antant, tou de moun yo sipoze sou menm ang lè n ap fè sa, epi pou sa k pa satisfè a li menm twouve satisfaksyon pa l. Pa dwe gen timidite nan mitan nou nan bagay sa. Cheri mwen vle l konsa, mwen vle pou fè l konsa pou mwen, fòk nou pa timid pou nou len eksprime nou ansanm avèk lòt. Ok pa dwe gen timidite nan mitan nou m vle l konsa m vle l nan sans sa cheri fè l pou mwen nan sans sa e menm ke se pa sur le plan entimite seksyèl lan sou tout lòt plan yo tou nou pa sipoze timid fòk nou ka rele moun nan pou nou pale avèk moun nan de tout bagay nèt ale mesye dam yon lòt bagay m ap di nou ankò ok lè n ap fè bagay sa Fòk nou kapab eksprime nou len ak lòt. Ok, eksprime nou di sa nou santi. Fòk nou pa timid, nou pap kache sa nou santi, fòk nou kapab eksprime nou. Gen fanm, lè l ap fè sèks a mari l, li rete tou rèd, pa gen bri ki fèt, li pa eksprime l, li pa di sa l santi, li fèmen bouch li. Non, medam, mesye yo renmen sa. Mesye yo renmen pou nou fè bri, pou nou montre ke y ap regle yon bagay. Piga nou fè bagay konsa. Lè n ap fè sa ansanm avèk mari nou, oke, pou nou rete byen rèd. Epi tou, youn nan bagay m ap di nou, medam, Timidite, se yon bagay ki fè anpil dega nan relasyon santimantal yo anndan maryaj. Ok, lè w timid, gen de bagay ou ta sipoze jwi, gen de bagay ki ta sipoze pale ki pa ka pale. Lè, kòman medam, ban m di nou yon pawòl. Lè n ap fè manje, nou pa konn fè soperiye, manyè fon soperiye. Bon wè tout moun ki pa konn fè soperiye yo, tcheke m, ok? Tcheke m nan kòmantè yo, m ap montre nou fè soperiye. Fè plake. Aprann fè plake ok, fè plake sou mari w, fè soperiye, se pa mwen ki pral fè l pou ou, se pa yon lòt moun ki pral fè l pou ou, ou marye cheri ou gen dwa pou fè tout bagay, w ap viv an koup avèk mari w, ou gen dwa pou fè tout bagay avèk moun nan, mwen fè yon soperiye nan, soti nan kwizin nan ok, al tonbe sou moun nan nan chanm nan, Gason renmen sa, ti bagay sa yo nou ka fè yo medam, piga nou pran pòz nou la nou pa ka fè yo, mwen fè plake, Ok lè moun nan nan salon an nou menm menm nan nou nou nan lakou an mwen fon plake sou tonbe sou moun nan moun nan renmen sa ti enben sa yo mete yo oh. Mesye yo tou fòk nou aprann bay medam yo ti wouch manmi eksprime nou gade gen gen anpil gason konsa e pa sèl medam yo non gen anpil gason konsa wi menm ke yo nan moman pou yo fè sa pou yo nan lanmou yap fè bagay avèk madanm yo yo rete byen rèd epi yap gade fi an Yo pa eksprime yo, pa montre fi an ke yap viv anyen. No! Fòk ou ka bay madanm ou yon ti wouch manmi. Pase men nan tèt madanm ou, bay madanm ou bri pou madanm ou santi ke ou jwenn yon bagay nan li, wap viv yon bagay nan li. Gen moun menm ke, kit yo santi yap viv yon bagay, kit yo pa santi yap viv yon bagay, yo toujou rete menm jan, se toujou la menm choz. Li pa bon. Epi ki feeling sa pral genyen tou? Hein pou 2 moun sou kabann ap fè lanmou, tou de rete byen rèd, pa gen youn nan yo ki eksprime ansanm avèk lòt, sa w pral viv, sa w pral di m, kòman sa ye la? Pa gen anyen k serye n ap regle non. N ap bay mouvman epi lè fini nou swe pou granmesi. Epi tou, si yon moun ta konprann sa k lanmou, sa k rele fè bagay, tout moun ki konprann sa, ki antre ladan l, yo t ap eksprime l yon lòt jan. Yo t ap konprann l yon lòt jan. E yo t ap twouve lòt dimansyon ladan l tou. M ap toujou di nou sa, fè bagay avèk madanm ou, ou mari w ke w renmen anpil, se yon art ke li ye. Li kapab atake kò w, nanm ou avèk lespri w si w byen konn sa w fè a. E se bagay ki bèl tou mesye dam, lè w gon moun ke w renmen anpil, ou bay tout ou menm pou w viv ansanm avèk li, epi pou w twouve w nan moman sa, pou w ap byen bo moun nan, pou w ap byen karese moun nan, se bagay ki bèl anpil, se bagay ki kapab fè w eksperimante dè choz, ki kapab aprann ou nan lavi. Gen anpil moun ki fè sèks pou fè sèks, ki fè lanmou pou fè lanmou, men bagay sa se yon planifikasyon ke li ye, li kapab atenn tout sa m sot di yo la, si nou byen fè l, si nou byen konstwi relasyon yo sou lanmou. Aprè tout enterè ou ka gen nan yon moun ke w renmen ansanm avèk li, bat pou baz relasyon sa, fwaye sa, li konstwi sou lanmou. Epi tou, pa ta dwe gen yon rezon non ki pou fè w renmen yon moun ti chouchou. Hein? Pa ta dwe gen yon rezon ki pou fè w renmen yon moun mi amor. Paske, lè rezon sa ale, m ta renmen w di m kisa w ap fè ak moun sa. Si w te renmen m pou bèl cheve, si m vin gon maladi ki pran m, cheve sa yo grennen, sa w fè avè m? Si w te renmen gason an paske l gen bèl dan, hein, lè tout dan nan bouch li rache, si l ta gon pwoblèm, yon aksidan, dan nan bouch, de grenn dan ki dekore vizaj li an ta rache, sa w fè avè l? Si w ta renmen yon gason tou, pou lajan l genyen, lè lajan ta fini nan men l, oubyen n ap travèse yon eprèv nan maryaj la oubyen nan relasyon nou genyen an, epi tout byen materyèl sa yo fè fon, kisa w ap fè avè gason sa a? Alò, lè w renmen yon moun, ou pa gen rezon ki pou fè w renmen l, ou pa gen le pourquoi, se sèlman w santi w renmen l, se tou. Men si se pou enterè w ap renmen yon moun, relasyon sa l ap kraze paske lè sa w renmen moun nan, ok, li disparèt, sa w ap fè ak moun nan, kesyon sa, m ap tann li nan yon repons nan kòmantè ke n ap fè. Li ta toujou dwe konsa chè ami. Nou kondane pou nou viv ansanm, pou youn renmen lòt, youn konprann lòt, youn met men nan men lòt pou avanse, epi tout lòt bagay yo ta sipoze vin aprè ok, men tout sa m sot di yo se yo menm ki pou plase an premye, epi se konsa wap wè relasyon santimantal sa ak tout maryaj oubyen fwaye an li kenbe pou lontan. Nan maryaj nou, nan fwaye nou, fòk nou konnen tou kijan nap jere zanmi yo. Ok, mwen pa di pou nou rejte yo non. Ok, pa jete yo paske tout moun aple pou gen zanmi nan sosyete an. Men avèk yon limit, konn kòman ke nap jere zanmi yo nan fwaye nou, paske si n pa bay zanmi an limit, Ok pa bay zanmi an pye sou relasyon nou nan maryaj nou paske konn gen zanmi cheri ki vin nan viw li vin nan viw pou de vrè men konn gen zanmi tou lè w pran nou fèl tounen kan konfidans ou wap rakontel tout sak gen nan maryaj lan ebyen cheri lap pot yon solisyon pou ou pa rakonte zanmi sa kap pase antre ou menm avèk mariw se klè. Sak fèm di sa konn gen zanmi ki pa vle yo wè byen pou yon lòt Epi nou mèt tou met sa nan tèt nou. Depi w marye ti cheri, mari w oubyen madanm ou ta sipoze pi bon zanmi w nan fwaye an. Aprann kreye amitye antre nou ok. Toujou pale ti koze nou, bay ti blag antre nou ok. Gen moun anndan fwaye an, figi yo toujou di, figi yo toujou mare poukisa? Yo pa janm gen yon anbyans antre yo. Ou pap wè moun sa yo granmoun rapid paske figi yo toujou mare. Mari pap rele madanm pou di cheri ann vin fè ti tripotay sa ansanm. Fò w fè ti tripotay avèk mari w ok, pale ti koze a mari w. Pi bon zanmi w lan se avè l pou w diskite lè choz. Pou madanm nan toujou ap rele cheri vini m pale w, m gon bagay pou m di w wi vini. Pa gen dyalòg, gen nan, gade, gen fwaye cheri ou pap jwenn sa yo rele dyalòg la, ou pap jwenn sa yo rele amitye an ditou. Se ke nou ansanm epi m sot travay, e sa k pase la, al benyen, manje, epi lè fini vini fwape. Non, fòk gon amitye k devlope antre nou. Fòk nou zanmi, fòk nou ka pale, gen ti pawòl fòk nou ka pale yo. Vire tounen mesye, fòk nou aprann fè sa tou mesye yo. Vire tounen fò n ap bo medam yo. Medam yo renmen sa. Fò n ap bo yo ok, vire manyen madanm nou, toujou bay madanm nou ti tap, toujou gen pike bò kòt madanm nou. Jwe ansanm avèk yo, mate dach madanm nou. Medam yo renmen sa ok. Se pa sèl medam yo m pale ki pou bay mesye yo afeksyon pou fè. Non! Fòk nou itil tou nan fwaye an. Fòk nou lè nou pase, nou wè l merite yon tap, flank medam yo yon bon tap nan dèyè yo. Gen medam ki gen dèyè, m pa konn poukisa yo gen dèyè nan fwaye an non. Yo gen dèyè sèlman pou fè bèl, non se pou mwen kraze dèyè medam yo a bon tap, ba yo afeksyon, peze dèyè medam yo, manyen vant yo, manyen bouch yo, bo yo, pase men nan tèt medam yo. Gade lè medam yo chita ap fè manje pou nou, m pase bò kou yo, bo. Gon seri de ti bagay anbyans ki kenbe fwaye, gen fwaye kraze pou sa mèt la. Gen anpil fwaye cheri ki pa gen bagay sa yo. E lè w pa jwenn bagay sa yo, pa gen anbyans anndan fwaye an, kisa k kenbe w fwaye ou menm? Hein, kisa? Pou ou menm kisa k kenbe w fwaye? Aprè lanmou cheri, ou fin renmen moun nan, ou anndan kay ansanm avèk moun nan, ou fin antre ti tèt bag la oubyen ou chwazi konstwi yon fwaye ansanm avèk moun nan, nou poko marye men nou madanm, nou madanm ak mouche, jan kreyòl lan di an. Kisa k kenbe relasyon an? Se sa! Se ti anbyans seksyèl sa yo ki pral kenbe relasyon, ki pral fè relasyon an mache kòm sur des roulettes. Mwen sa ti yèt medam yo, mesye yo tou gade lè nou sot nan lari nou swe, mwen pran ke jup medam yo, siye vizaj nou, fanm yo renmen sa, bay fanm yo love. Sa nou pa ka fè la? Hein? E pou nou kapab fè sa yo pou medam yo kapab toujou ret avè nou sèl. Toujou pote ti flè, pote ti kado, toujou gen ti sirèt nan pòch nou mesye, fòk nou jènjan ok, lè dam nan chita konsa l pa t atann a sa, epi nou ba l yon kout sirèt, frape yon sirèt nan estoma l, ou konprann, toujou pote ti bagay sa yo, lè sa moun nan ap anvi viv, toujou gon sirèt w ap dekale, dekachte mete nan bouch moun nan, cheri m te sonje w, men sa m pote, menm ke se pa gwo bagay, menm ke gade gon jou k ka rive ou pa gen flè pou pote, ou pa gen gato, ou pa gen pòm, ou pa gen bagay sa yo pou w achte. Ok, sa konn rive tou, konn gen pwoblèm ekonomik nan bagay yo, menm ke se pa tout tan, men gen yon jou w ap rive ou pa gen yon goud. Men menm ke w gen yon grenn dola nan pòch ou chè, yon adoken, ou rive w achte 5 goud sirèt. Epi lè moun nan panse ke jou sa a, mari m pa gen kòb, bagay, p ap gen sipriz, epi ou vin yon grenn sirèt cheri, ah, m te sonje w anpil wi, ou te make m anpil wi mon amour. Men sa m soti nan travay m pot pou ou. Ou mete, gade moun sa ap tèlman kontan, se pa gwo bagay pou genyen pou fè kè moun nan kontan. Ok, le pou gen yon avèk fason w ap prezante l devan moun nan, ka fè moun nan, ka make lavi moun sa a pou tout rès vi l nèt, e ka make moun nan. Medam yo tou, lè n al nan mache, ok, nou gen kòb nan men nou n al fè mache, fòk nou, lè mesye an lakay li kouche, l poko al travay oubyen l pa ap travay jou an, fòk nou pote ti bagay nou konnen ke l renmen pou l pase bò bouch li, menm ke se yon ti bagay k ap koute 10 goud, 15 goud, ou konnen ki kapab fè l kontan, cheri, ah, m sot nan mache wi, men sa m pote, tout sa se yon amitye, tout sa toujou fè pati de lanmou an toujou cheri. Fòk ou toujou ap pot ti bagay sa yo lè w al nan mache, pote pou li, fè kè l kontan, toujou fè sa. Epi youn nan bagay m ap di nou ankò medam, depi w marye a moun, ou konnen moun sa a se moun pa w li ye. Lè moun sa nan travay, ou make moun sa, fè ti, n ap viv nan kay wi. Moun nan al pase tout yon jounen deyò, ou kapab fè ti foto, mete bèl ti bagay sou ti rad kout, dayè mari w li ye cheri, ok, telefòn li gen kòd, epi e pa vye foto m pral di w pou te pou griyen chat pou al voye ba li, e pa sa. Ou ka mete bon ti bagay sou, trè sexy, kout, epi lè l al travay la cheri, ou fè foto, ou voye ba li nan travay lan. Mezanmi moun yo gen bagay. Sa ka rive nan travay lan, moun nan te tèlman konsantre, ok, epi lè w antre anndan chanm ou, ou fè ti rad la byen, ou pran ti rad la byen sexy ou mete sou ou, byen kout, ou voye foto an ba moun nan, sa kapab fè moun nan pase tout yon bòn joune nan travay li. Kote ke l te konsantre, l t ap travay di, li te santi l fatige, sa kapab reyaktive moun nan, fè moun nan pase yon bòn joune nan travay li. Te gen yon fanatik mwen ki rele Ti Andre Taba ki te poze m yon kesyon, ebyen pou m reponn avèk kesyon an, m ap di l ke, li te di m konsa, kijan yon moun kapab fè, jis pou kapab fè moun nan eksperimante lè w ap fè lanmou avè l. Bagay la se yon art li ye Ti Andre. Ok, ou kapab fè moun nan eksperimante yon seri de bagay ke ou chèche aprann. Ok, aprann konn sa moun nan renmen, tout sa w santi lè w fè moun nan k ap bon pou moun nan. Epi w chèche antre nan moun nan, ou pa konprann? Ann pran yon egzanp. Kòman fè lè 2 moun pral fenk renmen, yo pa t renmen deja, yo fenk ap renmen, kòman yo fè konnen kòman pou yo bo w? Ok, pa gen yon moun ki montre yo, sa kapab rive ke gen modifikasyon nan sa y ap fè a. Men, w ap jwenn moun nan, lè w wè l ap bo avèk, menm ke se de moun ki fenk renmen, w ap wè lè y ap bo, yo konn kòman pou yo antann yo. Vle di, ou kapab chèche anpil bagay, Ti Andre Tabak, padon, pou fè moun ou an byen viv, pou fè anpil bagay avèk ti boubout ou an. Bagay la se chèche konnen epi konble moun nan. Gen anpil moun ki di aprè 4 ans de vie commun sèlman e pa gen surprise ankò. E pa vre! Toujou gen surprise nan bagay yo, sa pral depann de fason nou fèl la. Ou kapab gen 50 ans avèk yon moun epi gen bagay pou fè ansanm avèk moun nan. Antoulèka, m swete nou byen enjoy videyo a, envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne avèk chanèl lan. Ou menm tou pa neglije kite kòmantè, m ap reponn ou kesyon yo nan pwochen videyo. Se la mwen mete fen ansanm avèk katriyèm seyans lan. N ap gen chans wè plis bagay toujou mardi si Dieu veut. Merci à la prochaine.